Medam e mesye, bonjou, bonswa, mwen se Chrisnel Jeanty. Mwen kontan on lòt fwa ankò pou mwen avèk chak grenn nan moun ki fè pati de chanèl mwen an. Ou menm, si se premye fwa w ap swiv mwen, mwen sijere w pou w abòne, paske se sèl mwayen nou kapab rete an kontak ansanm avèk ou, paske nou pa gen kontak mwayen telefòn oubyen mwayen kont Facebook chak moun pou lè nou ta gen yon enfòmasyon oubyen lè nou ta gen yon fòmasyon nou vle fè pa avèk ou menm pou nou ta pote l ba ou, pou nou ta fè l rive jwenn ou. Sèl mwayen ki pi senp pou nou rete konekte, rete soude, se lè ou fè pati de gran fanmi an. Sa vle di pou abòne. Li trè fasil. Si telefòn ou an make an franse, w ap wè l di s'abonner. Si l make an anglè, l ap di subscribe. Si li make toutou an espanyòl, l ap di suscribirse oubyen suscríbete. Medam e mesye, mwen te kwè si w ap gade m la, ou deja fè sa. E m ap mande w tou pou pwofite ban nou like ke nou merite a, paske tant ou ban nou like la, se tant kè nou plis kontan, e tant kè nou plis kontan, se tant nou gen yon lespri ki pi dispoze, e tant nou gen yon lespri ki pi dispoze, se tant nou kapab fòme w e enfòme w. Jodi a la, nou vin pale ansanm avèk ou de yon trè bèl sijè. Kote ke nou rekonèt anpil Ayisyen frè nou ansanm, frè nou parèy nou yo viktim sou pwen sa. Lè nou di viktim, se pa yon pèt, men kanmenm, se yon defisi li ye. Swa o nivo tan, oubyen e pafwa gen moun tou ki menm depanse lajan pou sa. Ki kote mwen bezwen rive ansanm avèk ou? Gen anpil Ayisyen nou konnen yo soti travay, yo oblije kouri pou yo ale nan yon kay abesina. Pou yo al fè yon deposito, yon kòb kay yo dwe, oubyen yon moun yo te dwe, oubyen yon kòb sòl y ap peye, oubyen yon moun yo te ap fè kado yon lajan. E nou rekonèt tout moun genyen sa yo rele yon telefòn. E tout moun gen sa yo rele aksè avèk yon entènèt, prensipalman nan Chili. Men kite m di w, ou pa konnen si telefòn ki nan men w lan se bous ou, si w kapab peye ansanm avèk li, si w kapab bay monnen ansanm avèk li, si w kapab pran yon lajan sou kont ou voye sou yon lòt kont. Paske ban m di w, anpil defwa nou kouri, nou sot travay, nou mache inèdtan, dezèdtan, pafwa 10 minit, 20 minit, ale nan yon kay abesina, lè nou rive, kay abesina di nou l pa gen koupo. Pafwa tou nou mande chèf travay pèmiso pou nou ale nan yon bank, lè nou rive, lin nan foul, 30 minit yo te ban nou pou nou pran poz la oubyen inèdtan li gentan rive, lè sa nou konn retounen travay ankò san manje. Men tandiske, ak pwòp telefòn ou, ou te kapab fè sa yo rele transferencia. Ebyen jodi a nou pral montre w kòman ou kapab fè yon transferencia elektwonik de fason trè fasil. Avan nou vini, n ap pran yon ti poz tou piti pou w kapab abòne tout fwa w se yon moun ki poko fè sa. Mèsi paske w te rete swiv nou. Avan nou ba w detay sou kòman pou w kapab fè yon transferencia, premyeman nou sa sipoze fè w konnen genyen 2 tip de transferencia ki egziste. Premye tip de transferencia, se transferencia cuenta propia. Lè nou di transferencia cuenta propia, sa vle di se yon transfè ou fè de kont ou a kont ou, de pwòp kont ou. Sa vle di nou rekonèt trè byen gen moun ki gen plizyè kont. Ebyen moun sa, li gen dwa gen lajan sou youn, li pa gen lajan sou lòt. Li vle pran lajan sou sa l genyen an pou l voye sou lòt sa l pa genyen an, ebyen moun sa itilize sistèm transferencia cuenta propia. Ebyen lòt transferencia, paske nou te di w se te 2 tip, li rele transferencia cuenta tercera. Transferencia cuenta tercera, nan lang pa nou an, se yon moun k ap pran lajan sou kont li, k ap voye sou kont yon lòt moun. Pou plizyè rezon ke l ye. Li kapab yon moun li dwe, li kapab se yon kay l ap peye. Ebyen jodi a pou nou pote solisyon pou ou nan ou menm ki konn leve ale nan kay Abesina lè w rive ou fin mache pandan 10, 20 minit aprè w sot travay, lè w rive yo di w pa gen koupo, oubyen ou oblije mande chèf travay ou e pèmiso pou w ale nan bank lè w rive w jwenn liy. Anfen, tout moun konnen ki pwoblèm ki gen pafwa lè pou depoze kòb pou yon moun sitou nan peyi Chili kote ke majorite moun yo pa gen tan paske travay fin pran tout tan nan jounen an, se sòti bonè antre ta. Ebyen, pou w itilize transferencia sa yo, prensipalman sa yo rele transferencia cuenta tercera, sa vle di pou pran lajan sou kont ou pou voye sou kont yon lòt moun, w ap gen bezwen 3 bagay sa yo. Premyeman, w ap gen bezwen yon klave entènèt. Klave entènèt la, kòman w fè genyen l? Ki kote k ka ba ou l? W ap leve ou ale nan bank kote ou gen kont lan. M pa bezwen site ki bank, paske m pa konn nan ki bank ou gen kont. E pa gen yon bank tou ki peye m pou m fè piblisite pou li. Oke? Lè w rive, w ap di ehekoutif la ou bezwen yon klave entènèt. Li menm, l ap ba ou klave entènèt la, l ap ba ou yon klave pwovizwa. Clave pwovizwa l ap ba ou a, gen bank ki ba w aksè pou chanje l pandan 24 èdtan. Gen bank tou ki ba w aksè pou chanje l pandan 72 èdtan. Sa vle di, 4 chif yo ba ou a, lè w monte sou sit bank lan, y ap ba w kote pou anrejistre l pou mete 4 chif sekrè pa w, paske tout moun konnen clave se yon bagay sekrè ki pa pataje. Trè byento, n ap gen pou n fè yon videyo pou n montre w kòman pou aktive clave. Lè w fin gen clave sa, pou w voye lajan sou kont yon lòt moun, w ap mande yon tarjeta de transferencia. Tarjeta de transferencia se ti kat moun yo toujou ap di ki sanble avèk almanak la. Aprè sa, lòt bagay w ap bezwen, si bank lan pa ba w aksè pou pran l an liy, w ap bezwen telechaje aplikasyon bank lan. Trè byento tou, n ap ba w yon detay sou sa ki gen a wè kòman w kapab telechaje yon aplikasyon an bank e si w pa gen aplikasyon an tou, kòman w kapab antre pou pran l an liy. Se 3 bagay sa yo w ap gen bezwen. Ebyen, depi w fin gen 3 bagay sa yo, kounye a nou pral wè kòman ou kapab fè yon transferencia swa cuenta propia oubyen yon transferencia swa cuenta tercera. Bon, nou sot nan teyori a la, kounye a nou pral pase nan pratik la. An nou al gade ansanm avèk pwòp telefòn ou kòman li fasil pou reyalize yon transferencia. Medam e mesye, bonjou, bonswa, ankò. Jan nou sot pran teyori a la, kounye a nou rive nan faz pratik, kote ke mwen pral montre nou kòman nou kapab transfere yon lajan soti sou yon kont ale sou yon lòt kont. Kont sa a, li gen dwa soti sou pwòp kont pa w, swa yon cuenta RUT ou genyen pou w ap voye l sou yon kont ahorro oubyen sou yon kont cheque, oubyen sou yon kont ahorro vivienda, m pa konnen. E w ap tou wè tou kòman ou kapab fè yon transferencia tercera. Ou kapab voye yon lajan sou kont yon lòt moun, swa yon kay ou dwe, swa yon moun ou t achte yon bagay nan men l, swa yon moun w ap fè yon kado yon kòb, swa yon moun w ap peye yon kòb sòl, etsetera. Trè souvan, nou toujou gen anpil pwoblèm pou sa etanke Ayisyen. Pafwa, lè nou kouri nan kabesina sot travay tou fatige, lè nou rive, yo di nou nan kabesina pa gen koupo pou kantite kòb n ap voye a. Lè sa a, nou oblije ap bay moun nan manti, moun nan oblije pa jwenn kòb la a tan, pafwa nou konn peye sòl nou an reta, pafwa si se yon moun nou t ap fè kado lajan, l konnen se t an tenten n ap pase l. Ou pa bezwen yon aplikasyon pou sa. Ou sèlman monte sou Google epi w make Banco Estado en línea. Make w make Banco Estado en línea, w ap tann li, li parèt, w ap tann meni an parèt, suivan de entènèt ou genyen. Suivan de sinyal la tou, paske tout moun konnen entènèt, li gen dwa monte, li gen dwa desann. Ok, padon, paske m peze pati Banco de Chile a, m gen plizyè kont, se sa k fè li monte, m ann ale pou Banco Estado. Kòm nou konnen se youn nan kont ayisyen genyen plis, sitou nan Chili. L ap ba w ti meni sa w ap gade a la a. La yo make RUT usuario, m rantre RUT mwen. Anba yo make clave, m antre clave mwen. Talè m pral montre w kòman ou kapab jwenn clave sa a, ki kondisyon w kapab pase pou posede clave sa a. Ok, epi ou di rantre. Imedyatman ou fin antre done yo mande w yo, epi ou antre sou aplikasyon an. Lè ou antre sou aplikasyon an, medam e mesye, la a yo ba ou lis pwodui yo. Kat de kredi, ahorro, transferencia. Kòm se de transferencia n ap pale, nou peze transferencia. E lèse mwen di ou, lajan ki sou kont an bank se yon bagay ki prive. M konnen videyo sa a se yon videyo ki pral pase a de milye de moun. Avan ke mwen fè l, mwen transfere tout lajan mwen gen sou kont sa yo sou lòt kont. Paske ide a, se jis mwen vle montre nou sa, kòman pou nou fè transferencia, osya kòman pou nou transfere lajan. Premye etap la, yo di w seleksyone la cuenta de origen, ki se seleksyone kont orijin nan. Sa vle di se seleksyone kont ke lajan ap sòti a. Lèse m di w, pou nou kapab tou konnen l, cuenta ahorro pa kapab fè transferencia tercero. Lè mwen di transferencia tercera, sa vle di li pa kapab, ou pa kapab retire lajan sou yon cuenta ahorro an liy pou voye sou yon lòt kont. Ou ka retire lajan sou pwòp cuenta ahorro pa w ou voye sou pwòp cuenta RUT pa w, sou pwòp cuenta cheque pa w, wi, men ou pa kapab fè yon transferencia tercera avè l. E diferans ki egziste antre transferencia tercera a transferencia propia, sa vle di lè w ap pran lajan sou yon kont ou, w ap voye sou yon lòt kont ou, sa rele transferencia cuenta propia. Lè w ap pran lajan sou kont ou, w ap voye sou kont yon lòt moun, sa rele transferencia cuenta tercera. Ok? Ebyen nou pati, nou fin peze kont orijin nan, nou di kontinye. Kounye a lè ou kontinye, yo pral ba w 2 opòtinite. Premye opòtinite a, si se yon moun ou konn abitye voye lajan deja pou li, ou prale nan kote ki di inscritos. La, sa se tout moun mwen konn abitye voye lajan pou li. Sa vle di, moun sa yo yo menm, yo anrejistre deja. Ou konprann, moun sa yo anrejistre. Si se yon moun, se premye fwa w ap voye lajan pou li, se sa fè m retounen dèyè, m pral montre nou kote pou nou ale. Si se yon moun se premye fwa w ap voye lajan pou li, la ou prale, ou fin peze cuenta origen nan, epi ou prale nan kote ki di nouvo destinatè. Nou pral wè sa. An nou tann li mache pou nou wè l, ok. Ou prale, si son moun w ap voye lajan pou li premye fwa, ou prale kote ki di nouvo destinatè. Espanyòl la se nuevo destinatario. Ok? Pou w al anrejistre moun sa. Anrejistre a se pa yon bagay ki difisil, se pa yon big deal. Sof ke yo pral mande w non moun nan, RUC moun nan, tip de kont moun nan, èske w vle kenbe ki bank moun nan gen kont lan, epi lè w fin anrejistre l epi w aksepte l ou kontinye l, epi kounye a ou pral jwenn moun sa nan lis cuenta e inscrito sa m te sot montre nou avan. Ok? E nou wè kòman pou nou anrejistre l, m pa bezwen al anrejistre yon moun. Ban mwen tounen dèyè pou m ale voye lajan bay youn nan moun mwen genyen k anrejistre yo. Pou nou kapab wè reyalite a, sa m bezwen montre nou se kòman pou nou transfere lajan. Ok, paske anpil Ayisyen toujou genyen difikilte sa. Nou reseleksyone kont orijin nan, paske sa zewo nou kòmanse la pou nou kapab fè w wè. Epi nou ale nan yon cuenta ki inscrito. Nan yon lis kont ou konn abitye voye lajan deja. Ok, mwen chwazi pati ki di Amor la, se yo mande w yon modpas pou moun nan, o se a pa modpas non, yon alyas, dizon, yon ti non. Paske se kont madanm mwen m konn abitye fè transferencia pou li deja. Enben mwen chwazi l, paske ide a m jis vle montre nou kòman pou nou kapab voye lajan pou li. Ok, la yo, pouvi ke m te gen anrejistre, yo tou di m men konbyen kòb mwen gen sou cuenta ahorro a, m gen 81 peso. Jan m di nou an piga nou ri, se pa 81 peso a m posede sèlman, se ke mwen transfere tout kòb mwen, paske se yon live m ap fè, yon videyo pral pase nan tout peyi, e pou tout yon popilasyon, m pa oblije mete l, e se pa sa ki enpòtan. Ide a se ansenye nou. La yo mande nou ki kantite kòb m ap transfere. Men kòm mwen gen 81 peso, mwen menm mwen mete 15 peso. E m mete 15 peso. M ap transfere 15 peso ba li. La yo mande yon kòmantè, kòmantè a si w achte yon bagay nan men yon moun, ou gen dwa di w ap peye yon kay, w ap peye yon aparèy, sa se moun konn fè transferencia yo, pa egzanp la m gen pago de pastel, pago de zapatilla, comprar casa, sa e pou tout moun konn fè transferencia yo, m gon kòmantè pou yo. Paske kòmantè a bon tou pou si se yon moun ou t ap peye yon bagay pou rive demen nan leta avèk li ou genyen sa kòm yon prèv. Si w pa gen kòmantè tou, ou pe mete SC ki se sin comentario. Ou di kontinye. Lè w fini kontinye kounye a la, y ap mande w pa kisa ou vle li transfere. Èske w vle fè transfè a de fason seguro, de fason asire, de pwòp telefòn ou oubyen ou vle itilize clave transferencia w. Tout moun ap, an nou pran l pou clave transferencia, paske li pi fasil e li pi koni tou. An nou gade la, n ap wè 3, n ap wè A1, A2, A3. Kisa A1, A2, A3 konn vle di? Anpil moun toujou ap di m yo gon ti kat ki tankou almanak ki gen anpil nimewo sou li. Men ti kat la la, se ti kat la m gade la. Men ki wòl ti kat la? Ti kat la, li gradye de lèt alfabè, de A a J. Anba chak ranje lèt alfabè sa yo, li gen anviwon 5 nimewo. Sa vle di, pou w fè transferencia, li reprezante yon kle. Yo mande w, nan tout nimewo sa yo, ki nimewo w vle itilize. Pa bliye m di w anba l genyen 5 nimewo. Pa egzanp, anba lèt J a, gen 5 nimewo. Epi yo di w G2, sa vle di ou pral nimewo ki plase an dezyèm pozisyon nan lèt G a. Nan kat pa m lan, nimewo plase an dezyèm pozisyon nan lèt G a, se 64. Yo di w B2. Kounye a m pral pran nimewo ki plase an dezyèm pozisyon anba lèt B a. Yo di m J5. Kounye a m pral pran nimewo ki plase an senkyèm pozisyon anba lèt J a. Sa fè mwen kite nou wè nimewo sa yo lè se m di w chak transferencia w ap fè yo ba w yon konbinasyon de lèt. Ou konprann? Chak transferencia w ap fè yo ba w yon konbinasyon de lèt. Sa vle di, si yon moun pral fè yon, si m pral fè yon lòt transferencia ankò la, se pa menm sa yo y ap mande m. Paske pa bliye m di w ti kat la gradye de A a J, e chak anba lèt yo genyen li. Ebyen men transferencia m gentan fèt. Ok, mwen mwen trè prè, yo ban mwen comprobante a, e monto transferido, kantite kòb m transfere, kòmantè, lè m fè l, etsetera. Kounye a nou menm si nou vle voye l bay moun nan, nou ale kote ki di enprime. Imedyatman ou di enprime, yo ba w kote pou telechaje l. Ok, lè w fini telechaje li kounye a la, e ou fini telechaje l, epi ou an mezi kounye a la, ou gen dwa pran l, ou voye sou WhatsApp bay moun nan, etsetera. Medam e mesye, e ou chache WhatsApp moun nan, epi ou di, tchaw, men m fè transferencia pou ou wi papa, m fin ansanm avèk ou wi, m peye w wi, m pa konnen. Oubyen sa m te pwomèt ou a m ba ou l. M pa konnen sa w vle di, m pa konn nan ki sikonstans ou retwouve w ki fè w ap voye lajan sa ou menm. Medam e mesye, se yon fason e m kapab ede nou. E m ap mande nou pou nou pataje videyo a, ban mwen like ke merite a. Paske anpil nan nou mande jefe permiso pou nou ale nan bank. Sa se yon bagay mwen pa renmen anpil. Pandan a pwòp telefòn nou, nou te gen dwa fè l. Anpil nan nou kouri mache 20, 30 kilomèt a pye pou n al nan yon karabesina. Pandan a pwòp telefòn nou, nou te gen dwa fè l. Nou konnen m, mwen la pou nou sèvi nou. Nou se sèvitè w Chrisnel Jeanty. Mèsi paske w te rete swiv nou. E tant ou ban nou like, ou abòne, ou fè kè nou plis kontan e n ap plis kontinye fòme w e enfòme w. Mèsi.